Mesye dam lasosyete, yon gwo bonswa pou nou tout. Yon bonswa ki rantre lakay tout moun nan tout peyi li ye sou latè, patikilyèman peyi Dayiti. Ebyen, nou tout konnen gran aktyalite ki gen kounye a se kesyon kowonaviris ki se kovid 19. Nou kwè li vrèman enpòtan pou tout frè ak sè n yo kontinye pran prekosyon, tande konsèy tout otorite nan peyi kote n ap viv yo, tande konsèy tout moun ki nan depatman sante, tande konsèy tout moun ki nan domèn sosyal e tout moun ki gen yon mwayen de kominikasyon pou l fè travèse enfòmasyon yo. Paske nou deja konnen lavi pa gen pri, ebyen otan de fwa n kapab pwoteje vi nou, pwoteje vi nou. E mari pa fè presyon sou madanm, madanm pa fè presyon sou mari, papa pa fè presyon sou pitit, pitit pa fè presyon sou papa, se eseye respekte distans e konseye sanitè yo pwopoze. E menm jan tou ke n ap toujou di l, moun kounye a ki gen yon ti kòb pa gaspiye l nan achte sa w pa bezwen, konsantre w sou bezwen lesansyèl yo, paske avèk kesyon anpil antrepriz ki oblije pou rezon sa a mete prèske tout anplwaye li an disponibilite, e nou konnen miz an disponibilite nan sitiyasyon sa yo, se san sòl, sa vle di san peye, san chèk. E gen antrepriz tou ki oblije revoke anplwaye yo, e nan revokasyon yo nou pa konnen èske moun sa yo ap ka rejwenn dyòb, rejwenn travay, paske lè antrepriz la reouvri, kapasite ekonomik li te genyen an, li vin pèdi l, sa vin fè ke li p ap kapab repran tout moun, oubyen si l de bòn fwa, li ka reprann moun yo gradyèlman, sa vle di li ka reprann yo enpe pa enpe. E se sa k fè nou vrèman santi nou kontan paske nan sòti nou te fè semèn dènyè sou kesyon kovid 19, kowonaviris la, e gen anpil oditè, oditris ki rele nou, ki fè nou pa, ki vrèman satisfè. Ebyen, nou toujou ap chwazi, chèche, veye okazyon yo pou nou pale ak tout frè nou, sè nou yo, pou nou kapab enfòme yo ka pa ka, moman pa moman. Ebyen, se menm jan tou, kote ke gen yon ansanm de jounalis, espesyalman an Ayiti, e ki te ap mobilize, ki t ap pale avèk fanm ak gason ki nan politik an Ayiti, ki te di yo kounye a se pa moman viv ni aba, se peryòd trèv pou kowonaviris oubyen kovid 19. E efektivman, prèske tout moun ki nan politik yo, jounalis yo, te angaje yo nan kesyon sa a. Men, nou menm nan Radyo Lakay, kòm nou konnen Radyo Lakay, li kreye apati de enjenyè Porcenel Fils, e kominikatè la, se Porcenel Père, ki se Porcenel Senior, de konsè ak Porcenel Junior. Nou deplore kesyon arestasyon ki fèt sou jounalis Luckner Désir ou Louko Désir ki fè emisyon nan Maten Deba ki se animatè prensipal de konsè avèk mesye José Lexidor, Pierre Martin Tatout ak mesye Esaïe César. Ebyen yè Louko Désir jwenn arestasyon l pa gouvènman, e pa komisè gouvènman Pòtoprens lan e de konsè avèk lapolis ki te vin fè egzekisyon an. Yon arestasyon ki fèt san manda e yon arestasyon ki sanse fèt san jistifikasyon. Ebyen nou menm ki nan laprès, nou deplore fòm ni fèt lan, espesyalman 3 avril ki se peryòd ki fè 20 tan ak jounalis Senior Jean Dominique ki te mouri nan peryòd sa yo. E pou se yè kesyon sa fèt, e Radyo Tele Eklè se vwazen Radyo Ayiti alepòk ki sanse pa egziste ankò. Ebyen, nou kwè ke nan peryòd sa yo, si Louko Désir te mande ak lidè politik yo, politisyen, politisyèn yo, pou yo fè trèv, pou kesyon yo kapab mete men ansanm ak prezidan an, ak gouvènman an, pou te kapab jwenn yon trèv pou yo pale de kowonaviris. E se youn nan moun dèfwa mwen menm, Porcenel Joachim, m konn pran tan pou m konprann li, dèfwa w ka di li se pòtpawòl prezidan Jovenel, dèfwa ou ka di se pòtpawòl de lopozisyon, men s on moun ki toujou ap veye okazyon pou l wè ki kout men l ka pote pou jwenn yon solisyon nan kriz ki toujou opoze ant prezidan Jovenel e lòt sitwayen sitwayèn ki opoze pa rapò a prezidan Jovenel. E anplis tou, nou denonse sa k rive atis Jean Jean Roosevelt nan Pòtoprens peryòd sa yo. Li pa mande sa. Paske tout moun ki genyen yon non, ki gen yon telefòn koni, ki gen yon adrès koni, ebyen li komèt yon enfraksyon, gen yon jan ou ka pale avè l, gon jan w ka trete sa, men jodi a, sa k enpòtan, se lavi moun ki menase avèk yon mikwòb. Se vre ke nou gen dwa pa renmen prezidan an, men se li menm ki prezidan nan moman an, vrè responsablite yo se nan men l li ye. E li menm tou, li gen jan pou l chèche konprann popilasyon an, petèt gen dwa gon pozisyon yon moun gen kounye a, pozisyon kapab se tèt li ki cho. Pa gen moun ki konnen ki jou l pral lopital. Pa gen moun ki konnen ki jou l pral mouri. Pa gen moun ki konnen ki jou li pral gon gwo ka ki pase yon manm nan fanmi l. Tèt tout moun cho. Ebyen, Prezidan de la Repiblik, Mesye Jovenel Moïse. Li enpòtan nan moman sa a, eseye gade pou ta fè plis prèv de sajès avèk pèp ki sou responsablite w lan, paske ke moun dakò avè w, ke moun di w bon, ke moun di w pa bon, se ou menm ki prezidan de la Repiblik. Premye minis lan, ke moun dakò avè w, ke moun pa dakò avè w, men se ou menm ki premye minis ki la pou egzekite pwogram prezidan de la Repiblik lan. Se vre ke nou toulède, nou kapab gen moun ki bezwen konsève pòs yo, ki bezwen jwi privilèj yo, ki kab ban nou tout kalite pawòl mal sou yon lòt moun. Men responsablite a se nan men nou. Se nou k konnen nan moman sa a kòman tout moun an danje. E piske moun nan danje, ebyen li kapab genyen gwo difikilte jan l te vle pwononse l sou tèl ou tèl choz, li pa pwononse l konsa. Ebyen ann gade. Menm jan yon bon manman, menm jan yon bon papa, gen de peryòd pitit la fè yon dezòd, li te kapab omwen pini li. Men l di peryòd la, se pa sa li mande. Li grasye l, li di pa fè l ankò, epi yon lòt pwochen fwa, l a regle sa nan yon lòt sans. Se sa k fè n ap di ak moun ki pwòch prezidan an, moun ki pwòch premye minis lan, pa ba yo, pa kontinye ba yo konsèy tèt anba. Paske li menm li nan tèt cho, lè w ba l konsèy lan, li pa menm al gade kisa ki pral dèyè konsèy la si l pa bon. Li aji, poutan li aji mal. Menm jan w jwenn yè, popilasyon an debake devan komisarya Petyonvil, li di ban nou Louko Dezi. Poukisa? Paske yo santi ke travay Louko ap fè a, se pouvwa ki ta pou peye Louko pou l fè l. Louko fè l antanke bon sitwayen. Pierre Martin Tatout fè l antanke bon sitwayen. Josué fè l antanke bon sitwayen. Esaü César fè l antanke bon sitwayen. Pandan Esaü César te nan biwo minis lajistis lan, li t ap poze pwoblèm avè l nan ki pwen dosye Jean Dominique Léopold la ye, epi poutan responsab emisyon Lakay li Maten Deba te gentan li menm twouve l nan gadavi Petyonvil. Kidonk, lè l tande sa, sa fè l vrèman mal. Ebyen se youn nan rezon ki fè nan Radyo Lakay nou re-entèvni jodi a. Pou n di tout moun, frè n ak sè n yo, kontinye pran prekosyon nou sou afè kowonaviris, ti mwayen nou genyen, pa depanse l nan nenpòt kondisyon, e menm jan nou kwè ke li enpòtan jodi a, n ap voye yon konsèy salitè bay polisye yo. Dèfwa genyen yon lòd chèf nou pase nou. Nou gen pou n egzekite lòd la, men egzekite l avèk souplès. E m byen kontan lefètke yè, lòske m tande lapolis pa t minote Louko Désir, yo ale avè l kòm yon sitwayen nòmal. Men gon enkyetid pou ki sa k fè yo kouri monte, kouri desann, kouri monte, kouri desann avè l, e jiskaske y al mete l nan komisarya Petyonvil. E tout lè li menm li wè y ap monte desann avè l, kesyon sa a, li pa fè l byen, l ap poze tèt li kesyon, kisa yo pral fè avè l? E lè nou pran desizyon tèt cho, desizyon an, nou pral egzekite l nan tèt cho, nou pral oblije refè on lòt remaniman ladan l nan tèt cho, e lè sa a, nou p ap parèt twò byen jan n ta dwe parèt la. Pou sela, otorite ki rele prezidan, otorite ki rele premye minis, otorite ki rele minis, otorite ki rele lapolis, aji plis avèk tèt frèt, aji plis avèk souplès. E se menm jan n ap lanse mesaj sa a bay tout pè e mè de fanmi pou yo chèche yon lòt fòm de jesyon pou yo fè lakay yo pandan peryòd sitiyasyon difisil la. Mwen menm k ap pale avè n la a, se Bondye m ap priye, se li menm sèlman ki ka di m si m ap kontinye viv oubyen si m p ap kontinye viv ankò. E m kwè l pou chak moun. Moun ki kwè nan kèlkeswa relijyon, ebyen priye Bondye pa w la pou ke Bondye pa w la pwoteje w avèk anviwònman w. E nou swete tou Prezidan Jovenel, Prezidan Trump, ke Bondye enspire nan yo davantaj pou yo pran de desizyon ki pi kòrèk ke desizyon yo konn pran deja. E lèske m site Prezidan Trump ak Prezidan Jovenel, piske mwen se Ayisyen, mwen sou direksyon Prezidan Jovenel, piske m ap viv Ozetazini, mwen sou direksyon Prezidan Trump, ebyen m mande Bondye Granmèt la pou l enspire nan toulède pou yo pran de desizyon ki konfòm pou ke pèp ni isit ni ann Ayiti pa soufri plis, men nou kwè tou Bondye Granmèt la ap fè kou l konnen pou l pwoteje rès pèp ki nan tout peyi sou latè pou ke moun ki pa gentan trape de viris la, moun pa gentan jwenn viris la, moun ki gen lavi yo sof jiskaprezan, pou ke Bondye Granmèt la kontinye pwoteje yo pou ke lavi yo sovgade e menm jan tou antreprenè yo ki ap bay travay, Bondye Granmèt la pwoteje yo pou ke kè yo kapab reponn avèk travayè yo pou yo wè kisa yo kapab fè pou travayè yo pou ke yo pa kite mechanste anvayi yo. Bondye Granmèt la, nou mande w, fè sa pou nou, ebyen nan non Radyo Lakay, nou voye mesaj sa pou tout moun nan tout peyi sou latè, patikilyèman Lèzetazini ak peyi Dayiti. Se te Joachim Porcenel ki t ap pale avèk nou, ebyen n a rewè ankò trè byento, e tande Radyo Lakay se enpòtan paske pawòl nou di Radyo Lakay yo, se pa fasil w ap jwenn yo nan men lòt moun. Paske nou menm, politik pa n nan, nou pa ni agoch, nou pa ni adwat, nou rete nan mitan pou n kapab sèvi tout Ayisyen nan tout peyi sou latè, kèlkeswa kote l ye. Babay, abyento, mèsi anpil.